cheri yo menm. Ou dòmi lè sòti, ou manje? Wi, m te fè sa wi, apèn m soti. Ok, m kontan sa. Kot kote ou prale la? M kontan besti m prale, m pral sòti. Ou pral sòti ak besti e ou pa di m sa? Cheri, telefòn mwen pa te gen chaj. Li te ti chaj, m te mete telefòn mwen nan chaj, m ta voye tèks ou pou m te di w sa, bliye m bliye anplis. Ah bon. E mwen menm, m te deja di nou pral sòti, kounye a ou pral sòti ak besti. Kòman sa? Ah cheri, ou pa bezwen pale anpil. M just pa pral sòti avè l, e li menm ki te di m sòti avè l, m pa ka di m pa prale. E kote ou prale? Nou poko konnen kote n ap prale. Kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa! Oh! Sa vle di n ap sòti nou poko konn kote n ap prale. Yon gason? Jordan Show! E gen nèg ki funny man. Yon fi. Epi yo koke yo mètdam. Apre de jodi se mwen ki besto w. Ebyen dakò cheri pa gen pwoblèm. Just m pa ka kenbe w, men w ap fè konnen vre n ap sòti. E an tou m deja konnen ou se yon moun ki long ou ye, ou pa abiye vit. Just mwen se rad m pral chanje sou mwen, m deja benyen, se kote w m ta prale lakay ou epi m tou kontan avè w, m pral mete rad sou mwen pou n ale. Sa vle di cheri m pa bezwen sòti ak bestie a ankò non m ap anile sòti a. Just sa se yon bagay konsa l ye paske ok sòti avè m oswa sòti ak bestie w la sa w pito? Bon m pa ka kraze relasyon m pou m nan sòti ak bestie, bestie ap toujou la donk m ap di bestie yon lòt lè. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Pa rete chanje m pral chanje m pou n tou ale m ap vini. Wè Jay lakay. Jay! Yo! Oh, gade misye. Oh, ou te soti? Yo, apèn m ap rantre la wi zo. Sa k pase? Yo, kote a menajè m soti la zo, m ap pale avè l kèt. M p ap menm rete menm se chanje m pral chanje m pou m ka soti ansanm avè l. E kote w prale la? Kilè w rive fè spò? God have mercy upon us. M ap moute pi wo a, sa k pase? N ap byen viv, papa. Konnen. Men an palan de sa tou, frè, m gon bagay pou m di w wi menn. Mwen pa vle de menm manzè. Sa k pase? Just m pa konnen, fon ti avanse la men nou pale men. Di m sa k pase, frè m. Yo, sa w konnen k pase? Fanm nan, m vin pa renmen manzè ankò men. Just m gon lòt demwazèl. Ou konnen, nèg gason. Wi, ou jènjan. Yeah. Nèg pa ka rete ak yon sèl fanm. Enben sa menm. E manzè ap mare pye m nèg kon krab. Monchè. M anvi kite manzè men. Just m pa wè sa, m fè tout sa m fè, m bay mo, m bay dan di pou m wè sa li ta fè, si li ta lage tè li pa vle men. Monchè m pral ba w solisyon. Ou konprann? Yeah. Kite fanm trè fasil, pa bezwen bat fanm, pa bezwen rele nan leta, pa bezwen. Pa ou te konnen depi w bat li, w ale nan leta, fanmi e katye yo tou. Se sa menm. Ah, w ap byen pale. W ap byen pale la. Ban m esplike w sa n ap fè. Trè fasil. Men sa n ap fè. Pandan w ak fanm nan konsa, m ap pati m di, e, sa w ap fè la? E di, sa w konprann, se pa rekonèt men e pa rekonèt m vre. Se sa, e pa rekonèt ou. Kounye a la, ou di ou menm mesye, e ou, patnè, kiyès ou ye? Yeah. Kounye a la, diskisyon, diskisyon. Bob Mike Beats. E pa vre. M pa konprann non. Frero, sa k gen la? Frero, kòman frero a? Sa misye ye? Ou pa pran respè a menm. Menaj mwen. Menaj ou? E ou menm kote m konn ou mesye? Konbyen, m pa konprann, kòman menaj la, konbyen nèg pou gen? Kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Talè. Sa nou vle fè m konnen pa la? Konbyen nèg pou gen? Sa sa vle di pa la? Bon sa w ye pou demwazèl la? Kòman sa m ye pou li a? Ki kesyon ke ou poze m? M pa la ki w ap poze m kesyon. Cheri bella kite m pale a mesye a. Kite m pale a. Pale chè, m pa rekonèt ou non. Menaj mwen. Ki bòflè menm. Nono, gade yon sezisman. Eskize. Talè, ou rekonèt mesye sa? Kòman si m pa pale ak ou patizan, èske sa pou m pa pale? Ou pa, ou gen kè w di ou pa rekonèt mwen? Men yon flè m gen ou fè m kado, wè sa? E pa gen kè, e pa gen kè w di ou pa rekonèt mwen? Ou pran flè, jete yon flè mennaj mwen ban m. Oh. Oh, ti mo. Cheri, e pa pa di anyen nan sa, yon flè ban m. Ako m pale ak ou. M di nan sa. Bon, ou pran pòz ou pa rekonèt nèg la, la ou pa kwè. Cheri, cheri, pa di sa. Kòman fè espwa la? Kòman fè espwa la? Ou gentan pran moun sou take? Èske ou gen prèv? Kòman si gen prèv la? Jan nèg la pale la. Ni a penti, ni a penti. Lè moun ap pale. M pa konprann. Cheri, ann ale, tande. M pa konprann sa. Ale kote, ale kote, kòman ale? M p ap tann anyen w ap di m la, ann ale. Kounye a la, kòman prale la? Kounye a, ti moman la men fè espwa la, ou gentan, ou gentan, ou gentan pran moun pou soti. Se konsa bagay yo ye. Ki bagay? Se sa k fè lòtrejou, talè bòs, m p ap pale avè w. Ou pa t ap janm ka pale ak m non. Se sa k fè lòtrejou, m chita ansanm avè w anba bò lakay la, Telefòn ou nan men w, yon mesaj moute lè m voye je m gade ou vire telefòn nan, se sa k t ap maniganse. An pa janm sou mwen. Dèyè do m la. Klè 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 klè. Pa gen manti nan sa. Non cheri sa w panse a e pa sa, e pa tout mesaj ou wè, e pa tout mesaj. Men se la kote m konn ou gade tenten. Pa sa ki mande, pa sa ki mande. Lè fin ankò antouka m pa ka nan pale anpil. Jay, Jay cheri. Woy woy m pa nan, m pa nan. Kenbe sa m pa tande. Gade, yo, deplase ande. Bebe, kite m pale a mennaj mwen tande. Kòman e mennaj ou la? Kite m pale a nèg mwen. Gade ti mwen sa mwen sa ki mande. Oh. Men misye sou tout pale m. Gade yon jèn gason mesye. Lè m fache m bèt wi. Tonnè kraze m mesye depi w kraze relasyon m. Tande sa m ap di w. Lè m fache m pa moun non. Kite m pale. Wè depi kraze relasyon m. Ki kraze sa, ki relasyon sa? M ap tiye w. Yo deplase la non nèg. Tande, m te gon 1000 goud nan pòch m t ap sot ansanm avè w. Talè, talè, ankò 1000 goud pou te sot avè m. Kòman sa? Kèl twò pale anpil la, mache, twò pale anpil. Kòman la, go la, ala ke malpwòpte w la. Ay, John, m pa dòmi. M pa dòmi. Jay! Gen kè w ap rele Jay sa toujou? Non, m pa. Ou pa gen anyen pou di m mesye, ou pa gen. Si m pa gen anyen pou m di w? Ou pa gen anyen pou di m. Wè sa w fè? An men bat mwen. Ou fè Jay ale. M fè Jay ale kite w. Antouka, m ap fin kite w la de, manman vè. Kote m rekonèt ou, kote m konn ou, gade tenten. Wè derespektan? Non, sa pa senp non. An e te konsa? Non, m pa kwè. Pou misye kraze relasyon m konsa konsa? Non, m ap wè l soti. Wè m ta wè l soti ak besti m, p ap soti ak li, m ap rete lakay mwen pou m konn sa pou m fè. Si se pye m pou m mete deyò pou m konnen. Paske bagay konsa pa senp menm. Konsa konsa? Hey! Koze anpil. Hey! Boss Foot! Mezanmi! Bagay yo fèt wi zo! Monchè! Ah, sa m di w, kite w fè m trè fasil, monchè. Yo m sezi! Gad konsa bagay yo t ap fèt epi. Wè, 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 ah monchè, kite w fè m trè fasil, monchè. E pa de soufri non nèg m ap soufri pou kite bagay la non nèg. Yo bezwen kite w fè yon bagay nan pale anpil, nan goumen, nan joure, ou konprann? Si m gen kòb nan pòch m la, m lage biyè 1000 goud nan Ah monchè, e patnè m ou ye frè anm. Monchè, mèsi, ou konprann, sove m menn. Ou ka nan sitiyasyon tou m ap sove w tou menn. Ya, pase trè swa, ou konprann? Mwen di ap pran pòz rizib. Ki kote m ye? Adje! Gade yon bagay! Sa vle di, trè klasik monchè. Wouch, sa mò dòp menn. Yo m tèlman kontan m santi m nan po m wi zo. Ah monchè, gade yon kote. Santi m kontan frè m. Adje nèg, yo, li gon bagay tou. Si w enterese a manzè vre, ou ka chèche ti bèy. Ou pa sou sa. Li twò sexy, li bay gwo dèyè monchè, e fanm gwo dèyè monchè. M deja konn bagay la. Ah, e te konsa? Jay, sa vle di konplo te fè ak jèn gason sa? Wi, e te konsa menm wi, sa ki pase? Epi, m ap. E, e, papa, e, papa.